Ok, lè w di w pral marye avè m nan, e si w mande pou bo m, sa w ap fè? Ou di yon gwo bagay la vre, tankou la, èske w gentan fè imajinasyon eta sivil pral mande pou nou bo? Kole bo. Monchè, se yon bagay m rayi, Megby, sa m ap viv nan moman sa la wi, man. Sèl ou k rayi l? Monchè, m ap imajine tèt mwen, man, pou jan nou kanpe la, nou tankou yon ekip pitimi san gadò. Yon ekip ti bèt yo lage nan savann nan, nou pa gen paran, nou pa gen fanmi, nou pa gen bèje, nou pa gen okenn enstans ki pou plede pou nou, man. Jodi a, man, nou tankou yon pakèt san fanmi, man. Bagay la fistran e li imilyan wi, man. Ah, monchè, mwen menm m ap poze tèt mwen kesyon, mwen menm, kisa Ayisyen fè moun? Se sèl nasyon lè l rive yon kote men li kontribye nan devlopman, ekonomikman, sosyalman, finansyèman e lojistikman. Klè, man. Sa vle di nou pa vin anmède moun. Sa vle di nou pa yon nasyon ki vin chita vin anmède moun e anpeche moun manje, man. Klè, man. Depi nou rive yon kote, travay nou vin travay nou menm. Imajine w, se imilyasyon n ap pran. Nou pa nan bagay ilegal bòdè, ni nan afè dwòg bòdè, nou fè afè nou pwòp, man. Monchè, m pa konn sa k fè sa, men èske genlè Desalin te jwe yon granmoun lè l t ap ban nou endepandans, man. Desalin. Nou madichon k plane sou nou. Franchman, Desalin genlè antanke ewo endepandans nou, li l te konn jwe yon granmoun. Nou gon madichon k ap swiv nou toujou. Baz, m pa kwè bagay sa non. Sof ke moun yo pa vle wè nou ki fè y ap maltrete nou konsa menm. Antoulèka, Megby, se mèt kòk veye kò. Ou sonje rezidans mwen tonbe? Klè, wi, m sonje sa, wi. Lè m rive Etazini, men se pa peyi manman papa m. Se misyon m pral fè. M rive lòt bò a bòdè, m fè kou l konnen. Te mèt se yon kawòt m fè pou yon amerikèn m marye avè l. M fin marye avè l, m ap pran papye legal, estati ameriken. Epi depi m fin marye, m jwenn papye legal, m ap kite l. Epi bòdè fòk m antre. Depi m antre bòdè, m ap tou marye avè w, m ba w papye legal tou. Marye avè m? Kòman ou pral marye avè m nan? Antanke patnè m bòdè, fòk m ba w papye a men. M p ap kite nèg vin ranse avè w antanke zanmi m, frè m. Sa vle di sa w manje a e l ou pale tou? Kòman w marye avè m nan menm? Kòman sa m manje a li m pale tou a menm? Kòman fè m jèn gason ou pral antre m pou marye ansanm avè m nan? Ti jèn, lè w rive lòt bò a nan jan n ap pale la menm, kounye a aktyèlman la, wè Biden, li bay pwogram nan pou 2 zan. Lè w rive lòt bò apre 2 zan ou tounen, ou pa menm gentan estène menm ou gentan tounen nan peyi w bak. Kounye a imajine w, sa se yon rans li ye. Lè w rive lòt bò a bòdè, m tou fè plan pou ou chita baz mwen, ou gentan gen patnè w ki gen papye, m fè yon eta sivil avè w bòdè, m marye avè w pou bon. Ok, lè w di w pral marye avè m nan, e si w mande pou bo m, sa w ap fè? Ou di yon gwo bagay la vre, tankou la, èske w gentan fè imajinasyon eta sivil pral mande pou nou bo? Kèt dwòl de kesyon wi. Jan Megby pa renmen foubi. Antoulèka, m gen yon kesyon pou ou. Si w rive nan kafou lanmò a baz mwen, kiyès ki devan w? Se Babekyou, Izo, Ti Lapli k devan w. Epi yo di w Chichi ou lanmò, kisa w ap dakò? Ah, m ap di lanmò monchè. Oh. Lanmò? Yeah! Ou siyen Jezikri, Megby? Ou gentan santi w pral mouri a 33 zan? M pa di sa, men, oh. Ayisyen m ye, brother. M di w sa deja, man. Ayisyen pa nan radòt sa, man. Oh. Ou pa konn sou la? Non. Kòman sa?